M te pwomèt nou jodi a m ap fè on ti antre tou piti sou albòm Zafèm nan pou ke nou ka konprann mye albòm sa. Epi m te vle reponn tou avèk anpil moun ki kòmanse ap plenyen. Poukisa Dener li menm se 7 mizik li chante epi Reginald chante 5 e poukisa chwa sa ke Dener chante plis mizik e yo menm di ke Dener plis parèt sou albòm sa. Lè fini tou lè m di Dener chante anpil mizik sou albòm nan li pa kite twòp bagay pou Reginald Cangé kisa n vle di pa la? On albòm gen 16 mizik sou li, nan 16 mizik lan Dener Ceïde chante 7 mizik pou kont li. Reginald chante 5 mizik pou kont li e a yo 2 a, yo chante 4 mizik. M ta renmen konnen kot pwoblèm nan ye la. Ki mizik Dener Ceïde chante pou kont li? Dener Ceïde chante mizik M pap ka neye, li chante 100 pou 100, Dener Ceïde chante Enèji nou sanble, li chante Brat sou Bratsa, li chante Dlo dous, li chante Abrakadabra, epi li chante Atisole. Reginald chante pou kont li Leplè, yon mizik ki vrèman apresye. Reginald chante M pap fè silans, Reginald chante Egal Ego, Reginald chante Zanmi Fanm e li chante Nikita. Ki mizik yo chante ansanm? Mesye yo chante sou albòm sa 4 mizik ansanm. Yo chante mizik Lalin ak Solèy la ansanm. Yo chante Coming Soon ansanm. Yo chante Dyaman nan bidonvil ansanm. E yo chante Asèl Kate ansanm. M ta renmen konnen ki pwoblèm ki genyen sou sa. Mwen panse se, daprè mwen menm, jan m konprann chwa sa a, m wè se yon chwa ki estratejik bò kote Dener Ceïde. Poukisa m di sa, se paske Dener se le chef de file du projet de Zafèm. E m ka menm pran libète pou m di ke toutotan Dener Ceïde la, Zafèm ou ankò l'avenir de Zafèm asire a 100 pou 100. Èske nou wè sa m di a? Toutotan Dener Ceïde la, l'avenir de Zafèm asire a 100 pou 100. E poukisa m pa di Reginald Cangé, se paske chak nèg yo gen konpòteman pa yo. Chak nèg yo gen konpòteman pa yo, chak nèg yo gen atitid pa yo, e chak nèg yo genyen sa nou rele pèsonalite pa yo. Daprè mwen, lekti m fè de chwa ke Dener fè pou li parèt ase pwononse sou albòm nan konsa, m wè l sou plizyè ang. Sou premye ang mwen wè l se on repons ke Dener vle pote sitou nan endistri mizikal sa e sitou avèk melomàn yo tou. On afimasyon, pou m te ka menm di on konfimasyon de son talent, kote ke misye afime l ankò yon fwa sa versatilité sur le plan musical en tant qu'artiste avec gran A. Misye afime e konfime ses potentialités avèk anpil moun ki te gen dout sou tout potansyèl misye gen lakay li. E sou albòm sa, misye konfime l sou plizyè fason. Misye konfime l an tèm dekriti, misye montre moun yo antanke on sipèb pawolye, powèt, tou sa. E misye konfime li tou antanke mizisyen, enstrimantis, kote ke a 95 pousan, pou m pa di a 98 pousan, misye pwodui albòm nan a lui seul. Gen de mizik misye jwe tout enstriman yo nèt sou mizik yo. De gita jiska gong. Gen de mizik, yon mizik tankou Le Plein, misye jwe bas, misye jwe batri, misye jwe tanbou, misye jwe kibòd, e misye jwe gong, e misye fè koral. Sou albòm sa, se sèl van misye pa soufle. Misye konfime plizyè bagay sou albòm sa. Misye konfime osi qu'il est un grand chanteur. M sonje an 2007, mwen di bagay sa nan radyo, pa t gen moun ki te konprann sa m te di a. Lè m tande mizik Dener Ceïde ki soti a ki rele Your Secret, lè Your Secret soti sur l'album Première Danse de Nickenson Prud'homme, m di vwa sa a, atis sa a, pou jan misye metrize vokal li e nòt yo, m di se sèl nèg ki ka tagèt Reginald Cangé sur le plan musical vocal. M di se sèl chantè ki ka tagèt, ki ka challenge Reginald Cangé nan kesyon konn chante. E jodi a ankò yon fwa, gen yon lòt chantè ki vin kowobore ou ankò epole sa m di a ki se Gazzman Couleur. Gazzman Couleur repete bagay sa yè swa. Misye di konsa ke nan jou k ap vini la yo, si n ap chwazi 3 pi gwo chantè ki gen ki egziste nan moman sa la, l ap difisil pou n pa met non Dener Ceïde ladan. Sa a se Gazzman Couleur ki repete l, youn nan pi gwo chantè nou genyen nan sektè mizikal ayisyen an. E m te di sa an 2016 mwen menm. M te di sèl nèg mwen k ap chante la ki ka challenge Reginald Cangé nan kesyon konn chante l rele Dener Ceïde. Erezman li nan menm djaz avèk misye la. Sèl nèg ki ka kanpe, ki ka tagèt Reginald Cangé, misye rele Dener Ceïde nan kesyon chante. E jodi a nou wè l klè. Mwen m pa etone pou sa m wè Dener Ceïde ap fè nan chante paske m te gentan, li te gentan rive sou mwen deja. E m te gentan pwononse sou li. Ok? E le choix de Dener Ceïde pou ke misye chante tout mizik sa sou albòm nan, ankò yon fwa li konfime tout talan l genyen pou moun ki pa t vle kwè. E dènye bagay m te ka di sou kesyon sa ki fè misye chante tout mizik yo e misye patisipe. patisipe nan lòt mizik avèk Reginald Cangé sou albòm nan. Pou mwen menm, se yon chwa kote ke misye asire la pérennité ou ankò l'avenir même de Zafèm an ka ou Reginald Cangé ta lage pye l. M pa konn si n dakò avè m, nou gen dwa pa dakò avè m, men se lekti pa m, w a fè lekti pa w. Dènye lekti m fè sou chwa Dener Ceïde lan ki fè misye chante plis mizik ke Reginald Cangé sou albòm nan, pou mwen menm se yon chwa estratejik pou asire l'avenir de Zafèm pou yon evantyèl moman ki te ka rive si an ka ou Reginald Cangé ta lage pye l. Si sa rive, ebyen jan misye estriktire albòm nan, jan misye lage mizik yo, jan misye pwodui albòm nan, li p ap afekte Zafèm paske l ap kapab asire san okenn difikilte. Klè e pa gon mizik Reginald chante sou albòm sa ke Dener pa ka chante l nan menm nivo a. Se 2 gwo jeni ki la, se 2 gwo atis ke lanati kreye ke youn konplemante lòt. E Dener Ceïde antan ke on bon lidè, misye asire ke tout sa yo jere. Vwala an gwo kòman m konprann pou m te ka reponn a moun k ap poze kesyon poukisa Dener Ceïde arive chante plis mizik ke Reginald Cangé sou albòm sa. M reponn nou sou plizyè aspè. M ba w aspè pwofesyonèl la, kote misye pwouve talan l genyen sou plizyè fasèt pou moun ki pa t konnen. Misye moutre se yon enstrimantis, milti-enstrimantis. Misye jwe tout enstriman nèt sou albòm sa, esepte van misye pa mete sou albòm nan ke l pa fè. Apre sa, misye jwe tout enstriman sou albòm sa. Misye moutre tou ke li se on bon chantè. E an twazyèm pozisyon, chwa a, misye moutre e l pwouve, konfime ke li asire l'avenir de Zafèm si ta gon evantyèl depa de Reginald Cangé pou l pa afekte pwodiksyon, repètwa, pèfòmans djaz la. E misye konfigire djaz la konsa, l konfigire albòm nan konsa pou pa gen pwoblèm. Ok!